Bonsoir tout le monde, je suis Yuli Ketan, représentante de Tiz Évangélique. Tiz Évangélique est un média évangélique localisé à Miami, Florida. Notre objectif principal pour cette communauté, c'est l'évangélisation et la promotion des œuvres et des ministères chrétiens à travers les réseaux de l'information pour l'avancement de l'évangile. Aujourd'hui, nous avons un plaisir de recevoir un invité spécial qui va nous parler de sa vie et de ses projets. Bonsoir Asnal, byenvini sou plato Tiz. Pale nou de Asnal Nelfra. Non pa m se Asnal Nelfra, mwen se yon chantè konpozitè nan kominote a, e se yon reyèl plezi pou nou kapab chita ansanm avèk Tiz Evanjelik apremidi a, pou nou kapab an lon e an laj fè nou konnen de kiyès ke m ye, kisa m fè nan kominote a. Mwen soti Pòtoprens, Ayiti, e manman m fèt Pòdepè, sa vle di mwen alye avèk Pòdepè, men li fè nou Pòtoprens, nou grandi nan Dèlma. E se yon reyèl plezi pou nou kapab kontinye an lon e an laj de kiyès ke m ye nan kominote sa a. Kijan w te debite nan mizik? Jan ke m te debite nan mizik, se dè laj de 7, 8 an, 10 an, n ap chante. Men, se pa t yon bagay kòm ta di w m te pran o serye tout bon vre. Se jis lè m vin batize 27 janvye 95, m batize, e mwen pran direksyon legliz a 100 pou 100, menm lè m te fèt legliz, enfant de la promesse, men m pa t ko janm batize, mwen vin batize, pran desizyon pou m fè travay Bondye vrèman vre, se 27 janvye 95, e dè lò, mwen kòmanse pran inisyativ chante a pou tout bon, e mwen konpoze chante pa m dè lò, mwen kontinye, kontinye, kontinye jiska jodi a. Kisa w te konn fè avan mizik e pandan w nan mizik, kisa w fè? Lè m t ap grandi, se te toujou mizik paske manman m te konn chante nan koral, te konn chante nan gwoup. E manman m te abitye chante nan kay la tout jounen devan nou. Papa m te konn abitye chante tankou se yon pastè ke l te ye. E tout lajounen se te mizik, frè m, sè m, tout konn chante, nou tout jwe mizik nòmalman. Epi se la ke m pran li, li vini yon bagay ki natirèl lakay mwen, kote ke kenpòt ti bagay m jwenn, m ka fè yon melodi avè l, m ka mete pawòl sou li, m chante l san pwoblèm, kenpòt istwa la san pwoblèm. Èske Asnal marye? Èske l gen pitit? Asnal marye. Asnal marye depi kèk tan. M ka di prèske anviwon yon bon nonb dane. E mwen gen yon sèl pitit. So far, so good. Tout bagay trè byen. Pa gen anyen ke Bondye pa fè pou mwen otou de maryaj sa a ke m ka genyen pou m desi. Mwen byen kontan dèske ke m te marye. E si m pa t marye, m genlè t ap fè yon jan pou m marye kanmenm paske li te trè enpòtan pou m te pran desizyon fòmèl sa a. Konbyen albòm ou fè deja? So far nou genyen 2 albòm ki fini, yonn soti deja, dezyèm nan pral soti kounya a, e twazyèm nan sanse prè, e n ap travay sou katriyèm nan. So far nou gen 2 albòm ki konplè, ki fini, e dezyèm nan pral soti kòm mwen di w, e nou prè pou nou kapab e fè kominote a tande kisa ke nou genyen pou yo nan djakout nou. Ki sous enspirasyon Asnal? Enspirasyon divin. Li pa lòt bagay, se kouche m kouche, oubyen mache m ap mache, kèlkeswa sa m ap fè a, lespri m toujou bay yon ti tan pou m kapab panse avèk grandè Bondye, e se dè lò melodi yo vini, oubyen m ap dòmi konsa, Bondye enspire m, li ban m sa pou m chante pou pèp li a kapab edifye a sali. Nou ta renmen konnen ki diferans ou fè ant premye albòm nan avèk dezyèm albòm nan. Diferans lan senp, se ke nan premye albòm nan m t ap chèche konn kiyès Asnal ye o pwen de vi mizik. Menm lè ke m gen anpil tan ke m t ap chante, mwen gen eksperyans gwoup, mwen gen eksperyans avèk Chœur d'Homme, men eksperyans pèsonèl pou kont mwen a 100 pou 100 an se ki a trè a pwodiksyon pou m fè albòm pou kont mwen, ke se yon bagay ki vrèman lou, e li difisil pou reyalize yon albòm pou kont ou, e se eksperyans sa ke m fè. Diferans lan se ke m t ap chèche konn tèt mwen nan premye albòm nan. Se sa k fè m te ba w plizyè stil diferan, plizyè melodi ki pa sanble youn lòt, men m ap gade kisa piblik la pral adopte plis pou m konnen next time kisa pou m ba yo. E se sa ke m t ap fè nan premye albòm nan. Premye albòm nan, sa fè w te wè ki te gen plizyè figi de stil ladan li, gen plizyè jan de mizik. Ou wè sa m di w la? Men, dezyèm albòm nan, m te vin jwenn tèt mwen a 100%, menm lè ke m ap reenvante tèt mwen, but w ap still wè koulè premye albòm nan ladann toujou. Poukisa ou te rele premye albòm nan Je chanterai? Mwen te rele l Je chanterai paske mizik sa a, se te premye mizik ke m te konpoze ofisyèlman ann Ayiti, ansanm avèk yon ti sè mwen, nou te konn chante l an duo. Epi mwen refè mizik la lè m vin isit, mwen chante li, mwen wè moun renmen li, e se yon mizik ki te pale la gloire de Dieu, grandè Bondye nan lavi mwen, pou talan ke l ban mwen an, mwen te di l mèsi nan mizik sa a, e mwen kontinye e m te pran li pou m fè tit albòm nan, kòm se youn nan mizik ki te eksprime kalite talan ke Bondye te ban mwen pou m chante pou li, pou m edifye pèp li a sali atravè enspirasyon divin ke l ban mwen yo. So, se sa k fè mizik albòm sa a te rele Je chanterai volume 1, e se li menm ou pral jwenn koulè li nan lòt mizik ke nou pral prezante nan dezyèm albòm nan tou, w ap wè koulè sa a nou toujou kenbe li, menm lè ke nou pa afon ladann, men ou wè pwogresyon an fèt kanmenm. E poukisa dezyèm albòm nan pote non N ap tann ou? Nou rele dezyèm albòm nan N ap tann ou paske dezyèm albòm nan te gen plis karaktè a chèche e ret tann le retour de Dieu. Se plis sa albòm sa pale. Grandè Bondye, amour de Dieu. Li plis chita paske chante sa li menm N ap tann ou an, ki se youn nan mizik ki sou albòm nan, se sa k ap pase kounye a nan mond sa ke nou bouke ladann, nou pa kapab ankò, ke n ap di Bondye ke se li menm ki solisyon avèk tout sa k ap pase nan mond lan, n ap tann li vin delivre nou nan mond tenèb de peche pèdi sa ke nou ladann nan. Menm lè ke nou nan mond lan, nou pa mond lan, men n ap ret tann li pou l vin retire nou nan mond sa de mizè, de tè, de peche sa ke n ap viv ladann nan. Konbyen mizik ki sou albòm nan? Dezyèm albòm nan gen 12 mizik ladan li, e 12 mizik la, youn senkwonize ansanm avèk lòt, e w ap wè l sou chema dezyèm albòm nan, jan yo titre, e poukisa nou titre yo konsa, depi sou li w ap li yo sèlman, ou gentan wè rezon dèt 12 mizik sa, poukisa l la. E kisa fanatik ou yo dwe atann sou albòm nan? Sa w pral atann de albòm nan, w ap jwenn mizik ki kapab fè w edifye a sali. Sa se sur et certain, se yon albòm ou pap janm sispann tande, paske chak mizik yo target yon sijè byen definini, byen definitif ki eksplike e ratifye grandè Bondye nan albòm sa. Èske Asnal envite yon moun sou albòm nan? Si wi, konbyen moun? Si non, poukisa? Albòm nan gen atis envite, se yon nyès mwen, ke m ap prezante sou albòm nan ofisyèlman, ke moun pral tande vwa li, paske dè le kòmansman m pa t konn chante pou kont mwen. M te konn chante ansanm avèk yon ti sè m, kòm m te di sa deja, se ansanm avèk yon ti sè m m te konn chante, ki lè l vin, lè m vin antre Etazini, li pa menm jan ankò nan chante. Sa vle di ke li vin pran yon ti brek, paske l al etidye medsin, mwen menm m vin fè lòt inivèsite Etazini, sa vin fè ke nou vin dekonekte, nou vin pa t chante menm jan ankò ansanm. So, mwen vin chante pou kont mwen, e lè m ap fè albòm sa, albòm nan te gentan fini, e se moun ki te gentan rive avan an, mwen te fè chante nan albòm nan, se yon ti nyès mwen, ke mwen jwenn opòtinite tou pou m kapab prezante sou dezyèm albòm nan. Kisa albòm sa vle di pou karyè mizikal ou? Li vle di anpil bagay, li vle di pèseverans, li vle di konviksyon, moun yo plis majinalize a, men kisa l ka fè, men kisa l ka fè pou Bondye, lè l kite Bondye itilize l. Mwen se yon moun ki kite Bondye itilize mwen avèk onksyon ke l mete nan lavi m. A chak enspirasyon ke l ban mwen, lè yon moun pran tan w, pran san w, tande e asimile, w ap jwenn kèlke choz pou nanm ou, e albòm sa vle di anpil pou mwen, anpil, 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 paske nan albòm sa mwen jwenn chans pou m kapab re-envante tèt mwen de sa ke m te bay nan premye albòm nan, ke moun nan pral jwenn yon dezyèm bagay ki konplètman rajeni, ki di ke dezyèm albòm nan, Asnal pwogrese o pwen de vi mizikal. Konbyen pwodiktè ki travay avè w sou albòm nan? Albòm sa genyen 1, 2, 3, so far 3 pwodisè ki travay avè m sou albòm sa. Nou pa t travay avèk anpil pwodisè sou albòm sa. So far se 3 pwodisè ki travay ansanm avèk mwen. Se Djin, se Pachou, Ti Pachou, epi se Yvielo, ki sitou ki pwodui N ap tann ou, ki pwodui yon grenn mizik sou albòm nan, se N ap tann ou, epi ki fè kèk aranjman sou lòt mizik ke nou te pwodui deja avèk lòt pwodisè sou albòm nan. Di nou konbyen tan ou pran pou met albòm sa yo deyò? Albòm sa pran m anpil tan, so far 3 zan. Poukisa fè l pran 3 zan? Paske m te tou fè twazyèm albòm nan. Se sa k fè l pran m tout tan sa, paske m te vin chwazi nan 24 mizik mwen genyen, ki te fè 2 albòm a 12 12, mwen vin pran li de 3 zan, ok, olye de 1 an et demi, 2 zan pou m te fè dezyèm albòm nan, li tou vin pran m on lòt 1 an ankò pou m fè rès mizik yo, pou m te kapab pa gen pwoblèm lè m ap release twazyèm albòm nan, sè ke m tou di w ke twazyèm albòm nan deja prè. Kiyès ki mikse albòm nan? Moun ki mikse albòm sa se Franck Muret. Franck Muret. Se li menm ki abitye mikse albòm mwen fè. E li mikse anpil albòm pou anpil gwo djaz, gwo band ke nou konnen deyò a nan kominote an. Se Franck Muret. Misye se yon moun ki vrèman humble, vrèman nice. Se yon moun ki pa gen lanvè, li pa gen landwat. Kèlkeswa lè ke m bezwen l lan, li toujou available pou mwen. Èske w pa konn imajine franchi lòt kominote yo? Sa fèt. Depi nan premye albòm nan, sa te toujou ap entrige mwen pou m te kapab fè pati de lòt kominote yo tou, fè yo tande kisa Bondye kapab fè tou atravè enspirasyon mwen yo. E se sa k fè nan premye albòm nan, m te konpoze 3 ou 4, jiska 5 mizik anglè, m kwè ke ki sou premye albòm mwen an. E m pa t gen chans vrèman vre eksplore kominote amerikèn nan. Asavwa chante chante anglè sa yo anpil avèk yo, fè konsè avèk yo. Se de twa grenn, lè m vin reyalize ke mwen manke fè sa, se sa k fè dezyèm albòm nan m vin pa pwodui mizik anglè ditou, mwen fè l konplètman tipikman an kreyòl e yon grenn mizik an fransè pou kominote ayisyèn nan. Gen an pèspektiv pou katriyèm albòm nan gen kèk mizik anglè oubyen m fè yon albòm an anglè nèt, m ap panse sou sa selon demand ke m jwenn, paske m ap travay e m fenk jwenn yon pwodisè ki kapab travay avè m nan mizik anglè yo nèt totalman pou m ta genyen yon albòm totalman an anglè pou kominote anglèz la. Kominote ki pale anglè yo so far. E konbyen videyo ou konte fè sou albòm nan? Albòm sa a, mwen konte fè minimòm 4 videyo jiska 5 videyo sou albòm sa a, men tout rès mizik yo ap genyen snippet oubyen visualizer sou yo. L ap gen visualizer sou yo, kote ke w ap kapab wè mizik la live, kote ke n ap chante li nan studio nou oubyen yon kote espesyal ke nou rekòde pou kapab jwi mizik la plis an imaj. Mèsi tout moun ki te branche Tiz Evanjelik ki te gen avèk nou Asnal Nelfra. Pa bliye, follow nou sou tout rezo sosyo e follow Asnal Nelfra tou ki gen albòm ni k ap soti trè byento.